Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke nap gade videyo sa. Jodi an, mwen pote yon nouvo videyo pou nou, kap fè laktyalite. Lè m di nou kap fè laktyalite, ki bay pwoblèm tou. Se videyo vaksen an, Covid 19. Vaksen sa fè anpil pale anpil, tout moun ap di sesi 166, sa kap di vaksen an gen microchip, lap kontwole tout pati nan kò w, se bagay satanik, se antikris, se tout bagay. Bon, prè donk, m pa konn kisa pou m kwè ankò. Men mwen menm, gen anpil videyo yo fè, yo kole telefòn nan kò yo, yo di se vaksen an ki fè sa, paske li gen yon eman ladan l, li gen fè, li gen dis, li gen dat. Ebyen mwen menm mwen pote yon videyo pou nou wè èske moun sa yo se verite y ap bay o non. Si se vre o non. An nou wè. Ok. Nou pral kòmanse. Y ap pran telefòn kole nan kò yo. Men m ap mete pa m nan tou m pa egare. An nou wè. Men la. Telefòn nan kole. Ooh, li kole. Aprè m fin pran vaksen, l kole. Mezanmi, gen pwoblèm vre wi. Ah, ah. An m vire l bò. Mezanmi, zen pete. An m eseye l lòt bò a. Ah, mezanmi, mezanmi, oh, gade se vre. M sezi. Ah, ah. Li kole wi. An nou pran kiyè a pou nou wè tou si l ap kole, mezanmi. Ah, ah. An nou wè. Ah, ah. Men koze. Ebyen m pa pran vaksen. Mwen pa pran vaksen an. Li kole tou. Mwen poko pran vaksen an. Li kole tou. Sa ki fè tris, menm moun anndan legliz ap di w, o sa se 666 la li ye. Ban m ranje rad mwen. Sa se 666, o vaksen an mezanmi nou pa dwe pran l. Ebyen, si vaksen sa y ap bay la, se nimewo dyab la li ye, kòm mwen menm mwen konnen se pa sou konsa l ap vini, e m panse tou e pa konsa nou konnen l ap vini tou daprè Apokalips, ok? So, Apokalips 13 m kwè ki di bagay sa. Entonces, nou vrèman bay pwoblèm antanke moun ki legliz, se nou menm ki pou ta pote limyè pou moun ki deyò a, men se nou menm k ap pote fènwa. Labib te di, se nan men dwat, li pa t di nan ponyèt dwat, li di nan men dwat. Non sèlman li di nan men dwat, li di ose a nan fwon. Ebyen, piki sa lè w ap pran l, yo di w ki kote w konn abitye pran l, si se bò goch ou si se bò dwat wi. Sa n vle ban m kenbe la. Ou vle pran goch, ou pran goch, ou vle pran dwat, ou pran dwat. Hein? Sa vle di la, se konsa nou panse mond lan pral fini? Konsa? Non. Sispann avèk bagay sa mezanmi. Ok? Pran vaksen nou. Mwen menm mwen poko pran, m poko gen nesesite pou li. M ap pran trè byento la. E m p ap kite tan pase anvan m pran. Bon, menm si m pa gen nesesite pou li, m ap oblije pran. Poukisa? Paske mwen m p ap kite lè l vin monte byen chè. Se lè sa pou m ap bay tèt mwen pwoblèm ki kote pou m al fè l ak sesi ak sela, pran pil liy. Paske nou menm Ayisyen se konsa nou ye. M sonje lè yo t ap bay ti kat la, sitou nan Ayisyen Sendomeng. M sonje lè yo t ap bay ti kat lan, ti kanè an. Tout moun ap di, non, yo p ap pran kat la, yo p ap pran kat la, yo p ap pran kat la. O kat la pa bon, yo pa pral fè l, yo p ap sesi, o kilè Dominiken te renmen nou konsa pou yo te vin ba nou yon kat pou l te sèvi. Ebyen, pou m byen di w, kat lan te vin sèvi. Lè l vin fèmen, lè yo wè san ti kat sa, imigrasyon p ap kite w an repo, san ti kat sa w p ap ka al Ayiti pou tounen, si w pa mete viza. Entonces, kisa yo te fè? Yo te ale pou y al peye kòb byen chè. Pou y al fè sa k fake la. Pa menm orijinal la non, paske orijinal la te gentan fini. Y al peye kòb pou yo fè sa ki fake lan. Pou m di w kote Ayisyen pa renmen anyen gratis. Sispann avèk bagay 666 sa. Si sa se 666 enben Labib bay manti. Si sa se ta 666 lan, enben Labib bay manti mezanmi. Mezanmi, korije bouch nou lè n ap pale. Paske Labib pa konn bay manti. Ok? Nou pa ka fè m konnen sa se 666 li ye, piga nou pran piki, piga nou dis, piga nou dat. E vre? Sa vle di. Epi nou panse lè li menm, Satan ap fè afè l, l ap kite nou menm gen yon sipsyon de sa. Ou valè moun tande k ap pale de sa, men Satan p ap jwenn moun. Valè moun tande k ap pale de bagay sa, kounye a la pou gen tout suspension sa yo, kounye a pou Satan li menm te aji, e pa konsa Satan ap aji. Lè l ap fè l, se yon kad, Labib eksplike li byen. L ap tèlman rizye, menm si yo ta di w yon bagay mal de mouche sa, m pa menm bezwen lonmen non l, ou p ap menm ka kwè menm pou tèlman l ap vini yon moun serye. W ap di se manti. Paske w wè l ap vini tankòm yon moun serye. Kounye a pou nou fè m konnen sa se vaksen an, ke se satan k ap vini, se sesi, se 666. Por favor. Ankò avèk moun ki te di, gen anpil moun ki di non, yo p ap bay Ayisyen vaksen an. Mezanmi, yo bay Ayisyen vaksen an. Yo di, fòk se fò moun nan gen cedola, se pa vre. Menm moun ki pa gen viza, ki pa gen paspò, ki pa gen anyen nan tè a, ou ale nan nenpòt sant, yo ba w vaksen w nòmalman. Trè byento, ou pral peye trè chè pou li. Ou pral peye trè chè pou li paske yo vle tout moun pran l pou kisa paske maladi an lè gen yon moun mwen menm sa ke m wè lojik mwen fè nan bagay vaksen sa se paske vak e e maladi a son pwoblèm li ye lè gen yon grenn moun ki genyen li ka bay nenpòt 20 moun li ki pre l m pa konn si w konprann sa m di w la sa vle di sa k fè yo vle w pran piki an se paske yo konnen si w pa pran l ou malad w ap bay lòt moun li. Si se maladi w se pou ou l te ye, se sèl ou menm ki t ap mouri. Li pa t ap yon pwoblèm pou moun. Ou mouri, ou mouri, mouri, ou mouri ou pou ou fè sa w vle avè l, se sa gen anpil moun ki di. Ki di bon, vi m pou mwen, m vle pran piki a, m pran piki a, m vle mouri, m mouri, m vle malad, m malad, men pa bliye, maladi an se lè w genyen l e pa sèl ou k ap genyen l. Èske w konprann sa m di w lan? Paske ou p ap viv pou kont ou. Pa gen moun k ap viv nan yon mond lan la pou kont li. Pa gen moun ki nan yon planèt pou kont li la. Sa vle di w ap moute machin, w ap jwenn ak moun ki si w gen machin prive w kèlkeswa kote an. W ap jwenn moun anndan legliz, w ap jwenn moun anndan makèt, w ap jwenn moun tout kote w ap pase. E menm lè w ta chita lakay ou pa janm sòti, so w ap jwenn moun toujou anndan kay ou, pitit ou, mari w, fanmi w, madanm ou kèlkonk. Si w pa ta gen moun sa yo, komonkyèl ou gon fanmi. Èske w konprann sa m di w lan? Asike yo pa vle pou bay moun maladi an se sak fè yo mete kòmsi yo vle oblije w fè l. Èske w konprann sa m di w la se pou rezon sa mes amours. Men se pa rezon ki fè ke ah non e se paske piki a gon bagay dèyè l ki fè y ap fouse fòse moun pran l no. Se paske pou pa bay lòt moun li. Mezanmi sispann avèk vye bagay sa yo nan tèt nou. Ok sispann avèk bagay vye pawòl inyoran sa yo, yo pap itil nou anyen, fè rechèch, bib lan la ok se yon wout Bondye te kite pou nou pou nou swiv li, men si nou menm nou bezwen konn egzakteman kiyès ki 666 an poukisa fè nou pa al nan bib la pou nou fouye bib lan pou nou konnen sak nan bib lan e kòman lap vini apokalips pale de sa. Apokalips bon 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 apokalips lan li menm m panse tout moun ka antre ladanl sa vle di m pa menm bezen voye w nan lòt kote m voye w sèlman nan apokalips lan wap jwenn kòman sa ye kòman l kòmanse kòman kisak 666 lan kòman lap vini a kòman lap vini son pwofesi li ye e ta pou li nan final bib lan sa vle di depi w ouvè bib la ou nèk antre nan final bib la li pa menm gen anpil vèsè m kwè li rive nan 22 je kwa nan ti vèsè sa yo m sonje li rive li pa rive pi lwen. Sa vle di pou montre w ou pa ka di m menm si w pa ta pran ou pa ta fin li l yon sèl kou jou Men ou te ka kòmanse nan nimewo 1, nan chapit 1 an jiskaske 23. Li pa anyen mezanmi. Sa vle di nou ka konprann sa. Sispann avèk pawòl e se 666 lan. Epi sa k pli nève m nan se moun anndan legliz k ap di l ankò. Kouwè m ta di yo pa janm pran lapwofesi, yo pa janm konn sa k anyen. Yo legliz la se sèl sa fè moun y ap veye. Pwoblèm m genyen ansanm avèk, m pa gen pwoblèm avèk moun non kwayan yo. M pa gen pwoblèm ak non kwayan yo. Konn poukisa k fè m pa gen pwoblèm avèk yo? Paske yo menm, yo gen rechèch yo pa fè nan Bib la, gen bagay yo pa konnen. Ok. Men antanke moun legliz, swadizan predikatè, swadizan pastè, swadizan dyak, se sa w ye a, ansyen. Ann serye. Ann serye. Pou nou pa konnen 666 lan, se pa li menm ki mak de la bèt lan? Kòmsi nou pa konn sa? Nou pa konnen tou, mak de la bèt la, se pa konsa l ap vini jan nou tout panse l lan? Jan anpil moun konnen l lan, nou pa konn sa tou? Ay, non, non, non. Pou nou fè konnen nou p ap pran vaksen sa, se mak de la bèt? Non, nou pa serye ditou. Paske m pa kwè nou panse l konsa vrèman. Oh! Anpil moun legliz ap bay presyon konnen wi. O pi kon nou pran l, o se mak de la bèt pandansetan nou konnen 636 se pa mak de la bèt li ye. Se pa mak de la bèt 666 ye. 666 se nimewo bestia. Kisa k mak de la bèt la pou nou menm? Mezanmi, m pa vini fè videyo a trè long. Nan kòmantè a, si nou poze m kèk kesyon, m a reponn nou. E pa t kou bib mwen t ap fè. Ok, se just m t ap eklèsi yon seri de bagay sou kesyon de piki an pou moun ki panse se mak de la bèt. Non, mes amours, se pa mak de la bèt, daprè la Bib. So, si nou bezwen plis enfòmasyon, m a fè yon videyo espesyal pou sa. Men pou le moman, m ba nou ti apèsi an. Kòm yo t ap pran pòz moun ki t ap fè videyo kole telefòn, kole kiyè, di ke se vaksen ki di se mak de la bèt, so mwen fè nou konnen se pa vre, ok? Al pran vaksen nou, tèt poze daprè la Bib. Ok? Ke Bondye beni. Ciao.